Hey guys, kòman nou ye? Se Maliwon. Jodi a, mwen vin prezante nou boutèy sa yo. Boutèy sa yo, li bon ni pou fanm, li bon pou gason. Men plis pou fanm, paske se fanm ki toujou gen pwoblèm sa yo. Poukisa boutèy sa yo bon? Boutèy sa bon pou fanm ki frijid. Ou menm ki pa sou gason. Ou menm ki frèt tankou mab. Ou pa konn si w fi, ou pa konn si w gason. Ou gen mari w nan kay, ou pa janm gen sa ki rele anvi a. Kit ou gen règ ou, ou pral gen règ ou. Kit ou fin gen règ ou, ou pa janm santi ke ou anvi. Si se pa mari w ki pou ap manyen w, ki pou touche w pou pran bagay, ou menm ou pa wè ou gen sansasyon pou manyen nèg la. Sa pa rele, se pa renmen ou pa renmen nèg la non, men se anvi ou pa gen. Tout sa ke ou gen pou fè, fòk ou gen yon anvi pou fè l. Ebyen mwen menm nan optik sa, mwen prepare boutèy sa pou kapab ede nou avèk sa ki rele frijid la. Ou menm ki frèt la. Gen gason ki frèt tou. Gen gason ki gen madanm ni nan kay. Yo pa janm konnen si yo gason, si yo fanm. Yo frèt tankou mab. Si se pa fi a pou manyen yo, yo pa kapab regle anyen. Boutèy sa prepare avèk yon pakèt engredyan k ap ede w cho. Si w deja cho, m pa konseye w pran l. Ebyen, boutèy sa yo bon tou, ou menm k ap travay nan frèt, ou menm ki fre, ki nan fredi, ou ki gon tous san rete, ebyen mwen menm, m prezante boutèy sa l ap ede w ansanm avèk tous sa. Ou menm ki santi tout anndan w frèt, ebyen l ap ede w. Mesye, boutèy sa bon pou nou tou, ou menm ki toujou pa sou fanm, ou pa gen bann, ebyen l ap ede w. Si ou enterese avèk boutèy sa, pou w plase òdè pa w la, w ap rele m nan 786 366 27 11. W ap rele m nan 786 366 27 11. Rele m nan 786 366 27 11. Pou kapab pale avèk mwen, ekri m prive pou kapab di m pou m prepare yon boutèy pou ou, lè fini pou kapab rezoud pwoblèm nan. Kit pou tous, pou ou toujou frèt, w ap jwenn ni pou tout bagay sa yo. Kounye a la, plase òdè pa w la rapid. M ale.